kote nou gen yon lòt defi nou pral bay Bèd Prefè pou nou. E nou pral esplike w ki defi l ap ye. Jodi a, nou gen 3 vè. 3 vè sa w ap gade la, nou pral mete 2 tèt anba, youn ap tèt anlè. Li gen pou fè 3 mouvman pou fè e lòt 2 vè yo vin tèt anlè menm jan avèk premye vè a. Nou pa konnen ki kòman i prale pou fè defi sa pou nou. N ap rele Bèd pou vin fè defi a pou nou. Jodi a nou gen yon defi pou ou. Kote w ap gade la, nou genyen 3 vè. 3 vè sa w ap gade la, pral genyen 2 tèt anba, youn ap tèt anlè. Ou gen pou fè 3 mouvman pou fè toule 3 vin tèt anlè. Nou pa konnen ki kòman ou pral fè pou fè 3 mouvman sa pou fè l, men se defi sa nou gen pou ou jodi a. Èske w ap ka fè l? 3 vè, 3 mouvman, bagay fasil monchè. Bagay fasil? Men fò w fè l avan pou mwen, pou mwen wè si w ka fè l. Wi, m ap fè l pou m montre. Bon, ou di bagay fasil ou bezwen pou fè avan monchè. Ah. Fò w fè l pou mwen si w ka fè l, mwen m gentan konn kòman m pral fè l, 3 mouvman. Ok. Ok, nou pral fè mouvman yo pou li wè, epi aprè sa pou l fè l, pou n wè èske l ap ka fè l. E nou prale ansanm, ann gade. Premye mouvman. 1. Gade. 2. 3. E anvan ou fè, anvan e ou fè dezafi a tou, ban m di w yon bagay ki trè enpòtan. E fò w manyen toule 3 vè yo pou w ka fè sa. Si w manyen 2 vè sèlman pou fè, li pa bon. Fò w manyen toule 3 vè yo pou w ka fè. E fasil mwen a, sa w panse m pa ta ka fè, m parye. Enben. M parye. Konbyen w vle parye? Konbyen w vle parye? 100 riyal li ye tonton. 100 riyal? Ich. Genlè ou konn defi a wè. Paske si m di 100 riyal ou konn defi. 100 riyal. Non, ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè konbyen kòb ou gen. On ti brincadeira pou mwen kòmanse m pa ta ka fè. On fè l la devan m nan. Cinquentinho, m gen 50 riyal, èske ou dakò? Ou vòlè 100 riyal mwen deja wi. E 100 riyal m te fè wi. Non, 50 riyal. Jodi a m ap pran 50 la, pwochèn fwa m ap pran lòt 50 la. Ok! 3 mouvman pou m vire yo tèt anlè. Ann swiv pou n wè èske l ap ka fè 3 mouvman. 3 mouvman, 3 mouvman, 3 mouvman, 1 mouvman. 2 mouvman. Ha ha! Flop! 3 mouvman. 3, 2, hey! Talè, talè. Ban mwen lòt chans. Non, pa gen lòt chans. Talè. Pa gen lòt chans. 3 mouvman. 1 mouvman. 2 mouvman. Pa gen lòt chans papa, w pa bezwen ap eseye pou wè, pa gen lòt chans. A vle di jan m fè la la pa bon non, e pa manyen lòt grenn sa. Nou te gentan di sa deja, e pap gen lòt chans ankò, e se fini. Bon, e kè m fè m mal wi, m ap ba w yon lòt chans. Fè l ankò. Pou m wè sa w ka fè. Ya, ban m manje l. Ya, ale. 3 mouvman. 1 mouvman. 2 mouvman. Ah, pèdi. Ou pèdi tonton, pèdi. Bon, kot ti bagay m pa ka fè a la? Ou pèdi, pèdi. Pa, oh, m nan ba w, m nan ba w. Fè l pou wè. Ok. M ap refè ankò devan l pou wè, paske li pa ka fè sa. Te m pran kòb mwen, papa, m pa genyen, ou pa fè defi a, ou pa genyen lajan. Men li, yon bagay ki trè senp, ok. M pran premye kòb sa, m fè konsa, m pran sa ankò, m fè konsa, m pran sa ankò, m fè konsa. Toule 3 tèt anlè. Li pèdi. M pran sa ankò, m fè konsa. M pran sa ankò, m fè konsa. Wi, konsa. Talè. Men poukisa gen 2 mouvman pi lwen? E 2 mouvman bagay la te dwe ye. 3 mouvman, pa 2 mouvman. Fè bagay la nan 2 mouvman. 2 mouvman. Fè gwosè 3 nan bagay la. Kòm nou wè, Bèd pa ka fè defi a, li pa genyen kòb. E. Ebyen, se la nou mete fen avèk videyo nou jodi a. E n ap di chak grenn moun ki pral gade videyo sa, e pa bliye e pataje videyo a. Ou menm ki toujou gade videyo a poko abòne avèk nou, abòne avèk chanèl la. E nou remèsye chak moun ki pral gade videyo a. Orevwa, a pwochèn videyo. Tchaw tchaw tout moun.